Bonjour. Non pa mwen se Suzette Joseph, oubyen ou kapab di Suzette Joseph Martinon. E mwen salye tout moun ki chwazi tande videyo sa. E si konsèy sa yo pa ta bon pou ou, pa inyore yo paske gen timoun, gen granmoun ki viktim de sa m pral di a. Sijè sa mwen pote pou ou a se konpòtman paran yo anvè timoun yo. Lè nou pale de paran, nou wè nou pale de yon fanmiy. Yon fanmiy konpoze de manman, papa, pitit. Antre parantèz, n ap mete tonton, matant, kouzen, kouzin, eksetera. Tout moun ta vle pou pitit yo sòti yon moun demen. Ou ta vle pou li sòti yon doktè, yon enjenyè, yon avoka, menm yon prezidan, premye minis, eksetera, eksetera. Men kisa m kapab di? Men ki efò ou fè pou w ede timoun sa a? Ki efò ou menm ki paran timoun nan ou fè pou w ede timoun sa a? Èske w kite fè sa l vle? Èske w gen timoun sa a yon kontwòl? Premye bagay nou te kapab di, edikasyon familyal se yon baz li ye pou timoun de demen. E m kapab di w yon ti bagay, gen de bagay, timoun nan se pa lekòl li pral aprann li, se anndan lakay li pou l jwenn edikasyon familyal la. Paske timoun nan se tankou yon eponj li ye, se absòbe l ap absòbe tout sa k ap pase devan l, tout sa l wè, tout edikasyon ke ou ba li lakay li. Gen yon bagay yo rele w kominikasyon nan yon fwaye. Si pa gen kominikasyon nan yon fwaye, fwaye sa a li prale a la destriksyon. Menm jan nan yon fwaye ou kapab ou chache tan pou mari w, pou pale avèk mari w, pran tan w, pou fè anpil lòt bagay ou kapab fè, se konsa timoun nan tou ou dwe pote anpil atansyon avèk li. Toujou konnen lè timoun nan tris, toujou chache konprann, konnen enkyetid timoun nan, de kisa l ap panse, lè w wè timoun nan ap panse, ou wè l ap panse, l ap panse, fòk ou mande l kisa l genyen. E pa janm kite timoun nan avèk yon kesyon pou w pa chèche yon repons pou ba li. Pa di timoun nan kòm nou toujou di, al chèche kote w met kò w. Li pa bon konsa. M sonje, m gen yon ti nyès mwen, pandan li rete konsa l ap panse, paske m pa viv menm kote avèk yo. Epi li rete l ap panse, m wè l ap panse, m di, manmi, kisa w gen w ap panse? Yon timoun sizan, li di m konsa, m ap panse, m ap preyokipe mwen, mwen preyokipe mwen pou lè m pral gen pitit mwen. M di, genlè m pa konprann, m pa tande kisa l di a. M oblije pase men nan figi m. Mwen di, kisa w di la? Li di, mwen trè preyokipe, paske pou lè m pral gen pitit mwen. Mwen di, men kibò w jwenn pawòl sa a? Ou konn kisa l di m? Li di m konsa se nan lekòl li l aprann li avèk timoun parèy li. M pa konn kisa w konprann. M pa konn kisa w panse. De yon timoun sizan, imajine w. Nan monn n ap viv lan, se yon monn ki trè evolye li ye, fò nou fè anpil atansyon. Anpil atansyon avèk timoun yo. Yon lòt bagay ankò, m kapab di nou. Yon timoun, premye bagay, ou dwe yon egzanp pou timoun nan. Paske timoun nan se liy pa w l ap gade. Se gade l ap gade tout jan w ap sèvi, tout jan, tout sa k ap pase nan kay la timoun nan ap kopye. Menm lè w wè l pa di anyen, l ap swiv tout bagay. Se fason ou pale ak timoun nan. Fason ou pale ak timoun nan, si w di timoun nan, an, ou fou, ou fou, ou se yon vagabon, ou pa fouti pa vagabon, ou pa fouti pa vòlè. Men timoun sa se sa l ap sòti demen, paske se sa l ap kapte, en, se sa l ap absòve, sa w di l la se li l ap mete nan tèt li. Chak etap timoun nan rive, ou dwe edike l, jere l apati de laj li. Kote anpil paran, lè timoun nan bebe se lè sa yo ba li tout afeksyon. Yo ba l tout afeksyon, tout lamou ki genyen 6, 7 an. Hein? Men depi timoun nan kòmanse pran 6, 7 an pa genyen lanmou ankò. Yo pa bay timoun nan afeksyon, yo pa ba l lamou ke l ta dwe merite. Se pa paske gen yon lòt bagay ankò, se pa paske manman w te leve w yon fason se konsa ou dwe leve pitit ou. Hein? Se pa paske manman w te konn bat ou. Manman w tout sa w te konn fè, manman w te konn bat ou, manman w te konn kale w. Men tande, fòk ou konnen, hein, fòk ou konnen, timoun nan li menm, li toujou ap kopye tout sa k ap pase. Pa modi timoun nan, paske sa w di ak bouch ou a, se sa l ap ye. Hein? Pa plede joure timoun nan, se pa sa k ap fè l yon timoun demen. Hein? Si timoun nan konnen tout sa l vin di w w ap kale l, li p ap ka zanmi w. L ap kache w tout sa l fè deyò a. Li pral vin fè ti zanmi nan lari. E se lè sa a, li pral fè ti zanmi an konfyans, paske se zanmi an ki gen tan pou l, se zanmi an ki gen tan pou li, pou l tande tout sa l ap di. Paske ou menm tout sa l vin di w se kale w ap kale l. Kounye a timoun sa kisa l ap vin fè? Timoun sa l ap vin rayi w. Timoun sa, jou l pa ta wè w ankò, l ap santi l byen. Paske se nwi w konn ap nwi l, paske l pa konnen si se yon byen w ap fè l. E lè w panse se yon byen w ap fè timoun nan, se yon mal w ap fè l. Lè timoun nan vini, li vin di w bagay la, gade, toujou pale avè l, konseye l, pa kite l san yon pawòl. Di ou wè sa k pase timoun sa a, li kapab pase w tou. Hein? Pa inyore sa timoun nan ap vin di w. Hein? Lè fini pa fè diferans ant tifi avèk ti gason. Paske tout se menm nan, yon tifi kapab gate, yon ti gason kapab gate. Avèk nan mond n ap viv kounye a, nou wè se dwòg ki genyen, se pwostitisyon. Hein? Se ou menm ki pou fè timoun nan. Pa paske timoun nèg ou avè l la, se li menm ou avè l kounye a, se li menm k ap ede w pou w ap gade lòt la mal ke w te genyen an. Paske imajine w timoun nan li menm l ap vin granmoun demen. Hein? Imajine w, ou bat timoun nan, tout kò l leve mak, ou bat li a tout sa w jwenn, ou bat li avèk fil kouran, ou bat li avèk tout sa w jwenn, avèk kout bwa. Men timoun nan se pou w li ye, se ou k pou pwoteje l. Si w pa pwoteje l, ki moun ki pral pwoteje l pou ou? Hein? Ou bat timoun nan, mwen menm konnen gen timoun, gen timoun yo tèlman konn bat li, li resevwa yon kou nan sen l, kounye a li oblije al fè yon operasyon. Hein? Tout pati do timoun nan se pati ki trè delika yo ye, timoun sa kapab vin ba w yon maladi demen. E se kiyès ki pral depanse? Se ou menm ki pral depanse, se pa di m di w pa kale timoun nan, se pa korije nou di w pa korije l. Men gen fason ou kapab korije l. Lè w pale plis a timoun nan, li plis tande w, li plis pè w, li plis gen krentif pou ou. Hein? Li plis gen krentif pou ou. E timoun nan li menm. E timoun nan li menm pa bliye, menm lè w wè l pa di w anyen, l ap kopye tout bagay, li kenbe tout pou jiskaske l gran. Gen timoun nan lè w kale l pou yon bagay, l ap di w konsa, si se pa t baton sa yo, m pa t ap yon moun jounen jodi a non. Men genyen se rayi y ap rayi w. Y ap toujou gen yon rankin nan kè, ke yo te fè yo di mal, ke yo te fè yo di mal, hein. E yo p ap renmen w, e y ap rayi w menm lè yo ta retire w nan yon bagay. E men sa m ta renmen retire nan tèt paran ayisyen yo. Nan tèt paran ayisyen yo. Pa di konsa ke se timoun nan ki pral leve w demen. Hein? Toujou fè yon preparasyon pou ou menm lè w vin granmoun. Paske gen de timoun nan, menm lè ou wè, ou fè tout sa w kapab pou li, mete peye lekòl pou li, ale nan inivèsite, fè tout bagay pou li, si timoun nan li pa gen yon bon santiman, l ap kite w mouri, gen de timoun nan l ap kite w pou kont ou. Hein? E sa k fè ou menm fò w prepare avni pa w toujou. Pa mete espwa w sou timoun sèlman. Non, lè timoun nan se li k pral leve maten an. Non, retire mantalite sa a nan tèt nou. Hein? Lè fini, nou konnen n ap viv nan yon, n ap viv nan yon, m pa ka di se tout moun ki gen mwayen, gen moun se yon sèl ti chanm kay li kapab rete. Sonje sa, sonje toujou bare kabann ou, chache nenpòt bagay la pou bare kabann ou, paske timoun nan gen de lè l pran pòz l ap dòmi, l ap siveye tout bagay. Hein? Gen de seri de konpòtman nou pa kapab genyen timoun yo rete toutouni devan timoun yo. Hein? Timoun yo ap kopye, y ap kopye tout sa k ap fèt la. Gen yon lòt bagay ankò, pa kite timoun nan gade televizyon san w pa wè sa l ap fè a. Pa mete òdinatè nan chanm timoun nan san w pa ka kontwole sa l ap gade a. Hein? Ou pa ka kontwole sa timoun nan ap fè. Lè timoun nan gen devwa, ede l. Ede l fè l. Si w pa kapab, si w pa gen kapasite pou ede timoun nan fè devwa l lekòl, fè l al jwenn yon lòt ki kapab, yon zanmi oubyen yon moun ke w gen konfyans. Pa fè timoun ou konfyans a tout moun. Hein? Paske ou pa konn kè moun nan, paske Satan li menm li rantre, li rantre tout fason. Nou wè kounye a nan monn n ap viv lan, yon papa kenbe pitit li, li vyole li, tiye madanm li, tiye pitit li. Kote sa prale? Se nan dènyè tan nou ye. Veye timoun yo, veye timoun yo, veye pou yo pa mache sal lè yo gen ti rad sal sou yo, pou yo konprann, pou yo pa mache ak ti sandal yo sal. Sitou nan laj adolesan, se yon laj ki trè trè delika. Pa lage timoun yo konsa pou y al nan kay vwazinaj, pou yo gen ti zanmi. Fò w kapab konprann ki jan de ti zanmi timoun nan ap fè. Fè moral timoun nan a de. Pa fè l pandan l devan lòt moun. Paske lè l devan lòt ti zanmi l, li p ap ka idantifye l nan sosyete a demen. Paske ou di l sa w vle devan lòt timoun, l ap santi li jennen, l ap toujou pa ka idantifye ki moun li ye. Manman avèk papa. Si manman an fin kale timoun nan papa ou menm, pa vin pale devan timoun nan mal avèk manman an, paske sa pral vin yon konfizyon nan fanmi an. Lè timoun nan fè yon bagay, si manman an kale li, li gen rezon oubyen li pa gen rezon, rele manman an a de pou esplike li, di li, a, ou pa t dwe kale timoun nan di konsa, paske sa l fè a, men kòman, men kòman, ni manman ni papa, li vice versa pou nou tout. Paske sa ap rete timoun nan yon move imaj demen. Pa fè diskisyon devan timoun nan, madanm a mouche. Si w ap fè diskisyon, al fè diskisyon nou apa, pa fè l devan timoun nan. Paske timoun nan li menm se kopye l ap kopye, se kapte l ap kapte, sa ap vin yon rankin nan kè timoun nan. Lè fini sa ki pi rèd la, nou wont pale de timoun nan, de sa, de lavi fi avèk gason. Nou dwe pale timoun nan de lavi relasyon fi avèk gason nan ti adolesans li, nan laj li. Paske timoun nan, si w pa eksplike l, si w pa pale li, li pral aprann li deyò, li pral aprann li lekòl. E lè timoun nan li vin, li pa alèz avè w, se ti zanmi l li pral vin fè konfyans e l ap kache w tout sa k ap pase l. Li p ap genyen ankenn krentif pou ou. Se pa kale timoun nan k pral fè l gen krentif pou ou non. Se lè w ap fè timoun nan fè ti zanmi w, lè w pale avè l, l ap vin konprann ou. Kounye a l ap vin pè pou l pa pase mizè demen. Kale yon timoun, se pa li k ap fè timoun nan bon. Hein? Gen moun li dwe, li konnen jan li ye a, se konsa tout moun dwe ye, se konsa timoun nan dwe ye. Men timoun nan genyen etap pa l. Hein? Hein? Timoun nan gen etap pa l, fò w kapab sipòte l. Timoun nan depi l nan laj timoun, depi l nan laj timoun, se ti jwèt timoun pou l fè, se dezòd pou l fè. Men yon sèl bagay, fò w kontwole timoun nan. Si w pa kontwole l, li prale nèt. Se sa k fè, ou pa dwe trete timoun nan mal, paske ou pa konnen kisa l ap vini demen. Paske ou wè jodi, ou pa konn demen. Mond lan se vire l ap vire, ou pa konn. Jodi a ou gen dwa sou de pye w, demen ou tonbe sou tè. Demen ou tonbe sou tè. Paske timoun nan, li toujou ap di, sonje sa matant mwen, m toujou sonje sa matant mwen te fè m, m toujou sonje sa tonton m te fè m, m toujou sonje sa bèlmè m te fè l. Ou menm ki bèlmè, ki gen timoun pitit mari w nan men w, pa fè l pase mizè. Hein? Pase timoun nan l ap toujou kapte sa, l ap toujou sonje sa bèlmè m te fè m nan, sa bèlfi m te fè m nan. Non, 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 non. Gen yon lòt bagay ki pi rèd ankò, bèlmè avèk bèlfi pa ka byen, yo toujou nan kont, yo toujou gon ti pwoblèm. Men fò w sonje pitit gason sa ki nan men fi sa, se plas ou l vin ranplase, se manman gason an l vin ranplase. Sa pa dwe fèt. Bèlsè pa vle wè bèlsè parèy li. Sa pa fèt. Sa pa gen sans, nou dwe viv ansanm. Nou toujou panse ti bebe nou te genyen depi 2 zan, 3 zan, 4 an, timoun nan li gen 20 an, li gen 30 an, nou toujou gade l menm jan avèk timoun 2, 3 zan. Non, depi moun nan gen 18 an, 20 an, 30 an, ou fèt pou trete l tankou yon adilt, trete l tankou yon gason, pa trete l tankou menm ti bebe ou te genyen jodi a. Hein? Paske li vin gen pwòp karaktè pa l, li vin gen pwòp santiman pa l, li vin gen pwòp mantalite pa l. Hein, ou pa ka di l se sa pou l fè, se sa pou l pa fè. Non, an nou pa fè l konsa. Konbyen kòb manman gason ap jere, konbyen kòb li bay fi a, konbyen kòb li bay pou kay la, sa pa mele nou, nou menm manman, nou fèt pou nou regle zafè pa nou. Nou kapab wè lòt videyo ankò nan lòt sa nou pral fè, e k ap trè trè enteresan paske minit mwen rive. Se te sè w Suzette ki te avèk ou. Bye bye!